Ana? Wi? Ou ann ale non. M t ap tann ou lontan wi, e sa k pase menm? Bon, tande, apa m wè depi ou la la ou timid, ou pa ouvè kò w, ou pa, sa k pase menm, ou anfòm? M pa timid non, se fason m konnen m fenk vini an. Non menm lè w fenk vini, se nou de ak lan kay la cheri. Fò w alèz. Mete w rilaks, kay pou ou. Paske m pale ak kouzen w lan deja, depi l te gentan di w ke w ka lakay mwen, w sipoze alèz. Non, kouzen m lan konn kòman m ye deja. Enben, bon, poukisa lè w la ou pa ka chita la pou gad TV, ou pa, m wè se just fèmen kò m lan chanm, poukisa? Se fason m. Se fason w? Enben cheri, se Amerika l ye, tande, lè w yon kote, menm lè m pa mande w pou w ouvè zèl ou, but fò w fè sa w gen pou fè. Konprann? Ou la ou sipoze mete w alèz. Kay pou ou. Ann al fè makèt la cheri. Madanm ou gen rezon papa, kay la piti, kay la piti tout bon wi brother. Brother m konnen man, m konnen man. Epi kounya la patnè m ou gen madanm ou man, 3 timoun brother, e afè fè nou 4 la patnè m anndan la brother man. E pou ou menm, pou ou menm tou brother, ou sonje m t ap di w jan jan nan te twò piti pou ou? Lè w te konn di m la piti man. Ah brother. Bon, monchè man, de tout fason, eseye aranje w man, fè yon kenzèn. Ou konprann? Fè yon kenzèn, so m ap gade mwen menm kòman m ka aranje sa patnè man pou m ta ba w patnè. Brother. Si w pa ka fè kenzèn nan tou brother man, m pa ka fè anyen paske ou konnen w apèn apèn ap kòmanse yon djòb brother. M oblije, m oblije tann kenzèn nan. Manno, se chak jou m ap bay mèt kay la pawòl, jan w sot di l la la talè. Chak jou m bay misye pawòl la man. M di misye ap rele m pou yon kay pou m ale wi la man. Sa ban m chalè la chak jou wi man. Brother, m tèlman pran presyon, m ap pran presyon nan men Linda, m ap pran presyon nan men mèt kay la, m ap pran presyon nan travay. Brother, m prèske gen gwo lonbrit wi man. Brother, mèsi anpil, mèsi anpil Papi G. Mèsi pou kisa? Alo? Yeah, lontan pati te lux kounya m ka di mèsi Biden. Nan peyi tonton Sam kounya m ka di mèsi Biden. Se pa rèv se reyalite kounya m ka di mèsi Biden. Eh eh, mèsi Biden. Eh, mèsi.